Charles Jean Daniel, entèlektyèl ayisyen ki trè enplike nan politik peyi a, kwè menm si politisyen parèy li yo pa sispann fè kadejak sou fyète nou, imilye drapo a jouk yo vle toufe l, men vrè Ayisyen ki gen san Desalin ki koule nan san yo ap toujou kenbe flanbo diyite yo byen wo. Charles Jean Daniel. Fyète a toujou la wi. Menm ke gen yon seri de moun ki pèdi lespwa, ki fristre, ki dekouraje avèk jan sitiyasyon peyi a ye la, kad selebrasyon, chalè yo te konn genyen vrèman. Men fyète a toujou la. Menm o nivo entènasyonal, fèt drapo a, tout Ayisyen, yon seri de vil nan Etazini, yo toujou fete, yo onore drapo a, yo fete fèt drapo a. Yo tire chapo devan li e ke kote yo menm ise drapo a, monte li, pou montre ke yo konprann dimansyon e drapo ayisyen an. Otorite ki an plas yo bay yon pakèt moun degoutans, paske yo p ap dirije pou majorite popilasyon ayisyèn nan, kòmsi pou fè Ayisyen yo fyè de tèt yo. Charles Jean Daniel, ki kouplè nan Desalinyèn nan ki plis make w? Pour le drapeau, pour la patrie, mourir beau, mourir beau. Notre passé nous crie, ayez la guerrier. Mourir beau, mourir beau pour le drapeau, pour la patrie. Mourir, mourir, mourir beau pour le drapeau, pour la patrie. Se vre akoz ensekirite jeneralize peyi a twouve li dènye ane sa yo, otorite ayisyèn yo pa fouti mete pwent pye yo nan vil Akayè. Men 18 me 2025, menm jan ak 1803, lespri, nanm ak kè tout vrè konpatriyòt ap kanpe doubout douvan senbolis bikolò ayisyen an. Se vre, politisyen gen tandans desann drapo a nan konpòtman y ap afiche sou sèn politik la, men Ayisyen konsekan yo dwe batay pou desann drapo ensekirite, enjistis, kòripsyon pou vrè drapo nasyonal la ka brandi sou sòl Papa Desalin nan. Chenet Joseph, Radyo ak Tele Monopòl.